Alo, bebe, sa k ap fèt? Hi, Sugar Daddy, mwen la, kòman w ye? Mwen la, wi, fanm dous mwen, sa k ap fèt? Nou la n ap gade. Kote w ye la, lakay? M lakay, wi, kilè m ap wè w la, cheri? W ap vin jwenn mwen? Yeah, m ap vin jwenn ou, an menm tan m gen yon ti pwoblèm, wi, cheri. Enhen, sa k pase, be? Bon, m di w, ou konnen vakabon an mete m deyò, baby. Mete w deyò menm, poukisa? Ah, li vin aprann konnen ke mwen menm ansanm avè w gen yon relasyon. Li chwazi kraze sa. Li mete m deyò, li di pou m al jwenn ou pito paske li pa bezwen m ankò. Oh, pou al jwenn mwen cheri, ou menm kisa w ap fè? M pa gen chwa baby. Se pou l kraze relasyon. So, li mete m deyò. M gentan la, se lakay ou an m vini. Oh, non, non, non cheri, ou konnen ou p ap ka vin jwenn mwen paske ou konnen M pa nan pran relasyon avèk fanm nan kay, m responsab fanm nan kay. Ou gentan konn sa, ou pat menm bezwen met sa nan tèt ou. Sa ke w ap eseye fè, sa ke m konseye w fè, w ap chèche yon fanmi, yon zanmi w ale an atandan ke ou pale ansanm avèk moun nan, ke pou ou menm a relasyon retounen ankò. Sa w ap eseye di m la nan moman? Kounye a w vle di m konsa ke mwen te ansanm avè w, ou te konn ap ban m bèl pwomès, bèl bagay, epi jounen jodi a w chwazi di m konsa se yon lòt moun pou m al jwenn, yon fanmi, lè m te konn avè w, te konn ap ban m tout pwomès, ou te ofri m tout lemond antye an. Kounye a kot lemond antye sa? Non men cheri m pat janm baw manti non, m te toujou baw verite, m te di w m pa nan pran reskonsablite fanm. Non non cheri, ou pa janm. Se paske w te gen yon relasyon avan k fè mwen menm m t ansanm avèk ou. Ok, pa gen pwoblèm. Si se konsa w reflechi, mwen menm, mwen gen pou m fè w peye sa nan New Jersey. Se sa w ap mache fè, pa gen pwoblèm. M gen pou m fè w, m gen pou m fè w Men sa ke m ap di w cheri, m ap di w de preferans pale ansanm avèk moun nan, epi oubyen si w gen yon lòt relasyon, wa rele m. Men si w pa gen yon lòt relasyon oubyen ou menm avèk moun nan pa rekonsilye, ou pa menm bezwen rele m nan telefòn, ok. Vakabon sal avadra, w gen pou peye m sa tande. Pa gen pwoblèm, ou gen pou peye m sa. Kisa manzè te konprann li te ye menm? Depi nèg la te kite ansanm avèk li, panse mwen m tap pran responsablite l, pa gen bagay konsa isi. Ooh Se sou misye m te gen espwa men kounya l di l pap pran m. Men kounya m nan lari nan tout fredi. Kounya m ap reflechi m ap aprann konnen ke lè m gen yon moun nan vi m, m pa bezwen pran yon lòt moun sou li ankò. Si l pa bon, m ap oblije kite l pou m pran yon lòt olye ke m gen 2 nèg yon sèl kou. Sèl konsèy m ka bay, lè nou gen yon moun nan vi nou, pa aprann gen 2 nèg yon sèl kou. Men nan moman la, gade nan mizè m ye. Toulède nèg yo lage m nan lari.